Zanmi entèwonot nou yo, yon gwo kout salitasyon pou tout moun alawonnbadè. Byenvini sou chanèl la. Jodi a nou genyen le plezi pou nou kapab resevwa le psychologue Osman Jérôme. Se li menm ki pral eksplike nou an lon e an laj ki tout bagay ke nou ta dwe konnen sou VIH ki se maladi ki rele sida. Donk mwen espere ke ou pral pase yon bon moman avèk chanèl sa, avèk moman de enfòmasyon sa. Bonne audition e mwen swete w byenvini. Mèsi paske w toujou rezève ti tan sa pou mwen. Lè m lage yon videyo, ou toujou gade l e ou toujou pataje l. Bonjou tout moun, mwen se Osman Jérôme, m ap di nou mèsi pou fidelite nou ak espas sa a. Mèsi anpil ak kamarad Sondy pou envitasyon an. Jodi a mwen vrèman kontan ak nou pou yon ti bat bouch sou yon sijè ki vrèman enpòtan, ki se VIH sida. Evidaman, nou chak k ap tande m la, nou konn tande pale de VIH sida. Ebyen jodi a nou vin fè yon ti pale sou kèk bagay enpòtan ou ta dwe konnen sou pwoblèm sante piblik sa a. Kisa VIH sida ye menm? Ki sentom ki manifeste kay yon moun ki gen VIH sida? Kòman yon moun ka enfekte pa VIH sida? Ki mezi prevansyon ou ka pran kont VIH sida? Donk, se ansanm de kesyon sa yo nou pral eseye abòde pou ou jodi a nan prezantasyon sa. Deja nou di w mèsi paske ou chwazi tande prezantasyon sa jiska lafen. Alò, kite m raple nou ke VIH se yon sig ki gen kòm sinifikasyon viris iminodefisyans imèn. Donk, se yon viris ki afekte sistèm iminitè nou, donk defans òganism kò nou. Objektif toudabò VIH la se detwi sistèm defans kò nou. Donk, si yon moun gen VIH, li pa konnen, oswa li konnen men li pa sou tretman pou sa, ebyen sistèm defans kò a pral tèlman vin kraze, ebyen pòt la pral louvri pou nenpòt lòt maladi kapab antre sou moun sa. E se apati de moman sa jisteman, moun nan pral tonbe nan faz tèminal ki rele sida. Sida li menm ki se yon lòt sig ki sinifi sendwom iminodefisyans akiz. Mentnan, ou ka poze tèt ou kesyon, apre konbyen tan yon moun ki genyen VIH kapab rive nan faz sida? Paske sida ak VIH se de bagay diferan. Ebyen, si moun nan pa sou tretman, kantite tan oswa ane a kapab varye de yon moun ak yon lòt. Paske nou chak, nou pa genyen menm sistèm defans nan kò nou. Men sa ki enpòtan pou kounye a, majorite moun ki enfekte pa VIH, depi yo sou tretman antiretwoviral, ebyen sa ap frennen devlopman, sa ap frennen pwopagasyon enfeksyon an nan kò moun sa, donk se sa ki fè moun sa li kapab viv pi lontan posib. E mwen menm nan kad travay mwen, mwen te gen chans kotwaye moun ki genyen 10, 15 ane ap viv avèk VIH, men ki pa janm devlope sentom ki gen pou wè ak sida. Paske non sèlman moun sa yo atache anpil ak tretman y ap pran an, ok, men tou yo mennen yon stil de vi ki pèmèt malgre y ap viv avèk viris VIH la, men yo toujou gen yon nivo de sante ki stab. E jisteman, an palan de sentom, alò kite m di nou ke se pa yon evidans si yon moun ki enfekte pa VIH pou l ta prezante sentom yon moun ki malad. Donk se sa k fè nou toujou pran swen pou nou di moun yo ke sida ou dimwens anfèt VIH pa ekri nan figi pyès moun. Donk se yon tès k ap revele si w genyen VIH ou pa. Donk, anpil moun ki gen VIH ki kòmanse prezante sentom patolojik, donk se lè jisteman yo kòmanse atake etap ki rele sida. E kèk sentom yo souvan idantifye kay moun sa yo, se ke moun sa li toujou genyen yon fyèv ki pa janm pase sou li, ok, moun sa l ap pèdi pwa, ok, donk moun sa li kòmanse vin piti anpil, moun sa gen yon dyare kwonik, donk yon dyare ki pa janm pase sou li, donk ki vin rann ke li fasil pou ke l kapab dezidrate, ok. Ase souvan moun sa konn gen enfeksyon nan po l, donk gon seri de tach k ap leve sou po moun sa, keseswa se nan bouch li, nan pati jenital li, donk moun sa konn gen tandans cheve l ap tonbe. Ok, donk sa yo se yon seri de siy, se yon seri de sentom ki konn manifeste. Donk lè moun nan rive nan faz ki rele sida a, pou jiskaske moun sa li menm li ta mouri malerezman. Alò, si n ap swiv pwosesis lan, n ap remake ke se pa VIH an swa ki touye moun nan, men pito se sida ki se rezilta oswa nou kapab di etap final si yon moun gen VIH men li pa sou tretman ak prekosyon ke ka sa li mande. Paske VIH, donk jan m te mansyone l toutalè a, donk se yon kondisyon de sante menm jan ak tout lòt kondisyon de sante. Donk se menm jan ak yon moun ki kapab dyagnostike de yon kansè, de tibèkiloz, ou dimwens nenpòt lòt fòm de maladi ke l te kapab ye a. Donk, menm jan ak tout lòt kondisyon de sante yo, nan ka VIH la tou, li mande yon pwosesis de tretman medikal e sitou yon sòt de responsabilite pèsonèl pou ke w kapab viv ak kondisyon de sante sa. Mentnan, se pa ki fason yon moun kapab enfekte pa viris VIH, ou dimwens yon moun ki gen viris lan kapab bay yon lòt moun li? Madam, mesye, genyen 3 fason yon moun kapab enfekte pa viris VIH. Premye fason an se, premye vwa se la vwa seksyèl. Donk, rapò seksyèl ant gason ak fanm, rapò seksyèl ant fanm ak fanm, rapò seksyèl ant gason ak gason, rapò seksyèl oral san itilizasyon yon prezèvatif ou dimwens kapòt. Dezyèm fason an, se pa kontak san. Donk, kontak san yon moun ki gen viris VIH la, donk san moun ki enfekte a, al kontre avèk san yon lòt moun ki pa t enfekte li menm, enben la gen risk pou ke viris lan li kapab transmèt. E anfen, twazyèm fason, twazyèm vwa yon moun kapab enfekte pa viris VIH lan, se nan langaj medikal la, yo pale de vwa vètikal. Donk, se viris lan li transmèt de yon manman ki gen viris lan, ki transmèt li a yon timoun pandan li ansent. Men se si manman an li menm li pa sou trètman. Paske depi kèlke zane deja, gen anpil avanse syantifik ki fè nan sans sa a. On manman kapab gen viris VIH sida, epi li bay on timoun ki sen, on timoun ki pa gen viris lan. Donk, a kondisyon ke manman sa li sou tretman antiretwoviral. Donk, sa yo se 3 fason on moun kapab enfekte pa viris lan. Nou di se lavwa seksyèl, donk se pa fason sa nan gen rapò seksyèl san itilizasyon prezèvatif. Dezyèm fason an se kontak san. Epi twazyèm fason an se vwa vètikal la. Donk se yon manman ki enfekte, ki pa sou tretman antiretwoviral, donk li gen risk pou ke l kapab enfekte e timoun sa a li pote a. Pandan m pale de vwa, nou konnen gen anpil mit, ok, ki egziste sitou nan milye ayisyen an sou fason ke moun kapab enfekte pa viris VIH la. Donk sa m pral di nou yo la, on moun ki gen viris VIH, li pa kapab transmèt on lòt moun li pa fason sa a. Ok? Pa egzanp, si moun nan gen viris VIH, ou anbrase l, ou bo moun sa a, ou ba l on akolad, ou mete menm rad avèk moun sa a, ok? w ap manje nan menm manje avèk moun sa, manje nan menm veso, bwè nan menm vè, oke, nan menm boutèy, manje nan menm kiyè ak moun sa, ou pa kapab enfekte pa viris VIH la. Donk, ou pa ka enfekte tou si se saliv moun nan ki kontre ak saliv ou, si se dlo k ap sot nan zye moun nan ki tonbe sou ou, oke. Donk, si se swè moun nan ki tonbe sou ou, non, ou pa kapab enfekte. Answit, ou pa kapab enfekte si se yon moustik, si se yon ensèk, yon marengwen ki pike yon moun ki gen viris VIH la, ki vin pike w, donk ou pa kapab enfekte. Donk sa yo m konnen, sa yo se yon seri de mit ki egziste sitou nan milye ayisyen an pa rapò avèk fòm de transmisyon viris VIH ki kapab kondwi a maladi sida. Mentnan, ki fason nou kapab pwoteje tèt nou kont viris VIH sida? Pandan m ap pale de prevansyon, sa vin nan tèt mwen, anfèt, prevansyon se toujou pi bon remèd ki genyen kont tout fòm maladi oswa kondisyon de sante, oke? Menm si sa fè lontan ke anpil efò ap fèt pou pèmèt ke moun ki gen viris VIH kapab mennen vi yo nòmal, men a kondisyon ke yo toujou mennen yon kondisyon de vi ki pa mete yo a risk. Donk, men pwoteksyon, ou dimwens prevansyon an, se toujou pi bon. Donk, yonn nan pi bon fason kapab pwoteje tèt ou, se itilizasyon prezèvatif. Ke se swa se prezèvatif pou gason, ke se swa se prezèvatif pou fi. Ok, dayè gen kapòt pou fi, menm jan gen kapòt pou gason, se itilize prezèvatif. Sitou si se moun ke ou pa konnen, sitou si se moun ke ou pa fè konfyans. Paske jan m di nou an, VIH pa ekri nan figi pyès moun. Donk pi bon fason pou pwoteje tèt ou, se itilizasyon prezèvatif. Answit, yon lòt fason kapab pwoteje tèt ou tou, se limite patnè seksyèl yo. Paske plis patnè seksyèl w ap genyen, se plis ou kapab gen tandans gen rapò seksyèl non pwoteje. E a chak fwa w gen rapò seksyèl non pwoteje avèk patnè w, m pa konnen ki gon lòt patnè tou, donk ou pa konn ki stil de vi ke l ap mennen. Donk, meyè fason ou kapab pwoteje tèt ou, se itilizasyon on prezèvatif, ke se swa se kapòt pou fi ou di mwen se kapòt pou gason. E konsa, donk ou kapab pwoteje tèt ou non sèlman kont viris VIH ki kapab bay maladi sida, men tou kont tout lòt fòm IST ou kapab pran nan antre nan rapò seksyèl san pwoteksyon. Donk, an gwo, se sa yo mwen te pote pou nou jodi a nan sa ki gen pou wè ak viris VIH sida. Mwen espere rejwenn nou yon lòt fwa ankò sou espas sa a, men sèt fwa si pou yon lòt sijè. Mèsi anpil paske nou t ap tande. Non pa m se Osman Jérôme. Alabon. Vwala zanmi entènot nou yo, se la nou mete fen nan ti bout kominikasyon ke n te gen avè w sou chanèl lan jodi a. Nou te gen plezi pou n te resevwa sou platfòm nan sikològ Osman Jérôme depi New York. Mèsi paske w t ap swiv nou e mèsi paske w te tande avèk anpil atansyon e w te aprann kèlke choz. Li sot pale sou kèk gran pwen ki enpòtan ke nou ta dwe konnen sou maladi sida. Mwen espere ke ou te aprann e ou te edifye atravè moman enfòmasyon sa. Mèsi anpil. Babay, a la pwochèn.